Sa fè mal. Sa fè mal. Menm si m ta gen langaj pou m ta pale tout rès apremidi a, men m santi m pa gen pawòl paske kè m ap fini pou ti sè m, sè Roseguerline Etienne, Madeleine Etienne. Nou te leve nou tankou de jimèl. Sa fè se moun ki byen konnen k pa konnen se jimèl nou ye. E sè Rose gate m. Malgre m marye, Rose gen reskonsab, m gen pa m tou. Li gate m. Ti koze lòt bò, m ap konnen. Li menm, nenpòt sa k pase m isi, li konnen nou toujou ap pataje. M etone. Sè m nan te malad, se vre. Li pa t byen sante. Men, m pa t panse si li ta prale vit konsa. Sa pa t nan memwa nou. M toujou, li toujou ap ban m kouraj, m toujou ap ba Sè Rose kouraj. E tout chante Sè Rose fè, se pou li menm li te fè yo. Paske li pase tribilasyon. Li pase mizè. Sè m nan konnen mizè. Sa fè lè m rete m kriye. Paske gen bagay m pa t konnen yo. Gen bagay li pa t di nou pou chagren pa t tiye nou. Men, m ap di moun yo, m pa di yo pa pataje, men konnen chak lè n ap gade, n ap tande yo, bagay yo ap boulvèse nou, bagay yo, kòmsi nou vin soti, n ap kriye doub kriye, malgre sè a li menm li fin mouri. Men m konnen sè Rosè jwenn mèt li ki se Bondye nan syèl la, l ap kontinye travay la anlè a. Ou menm k ap gade m la zanmi m, frè m, sè m, manman m, papa m. Di ou gen fanmiy tou kontwole. Le koman transpò a di, kout pik la di. Pa konn kilè dlo sa ap ka siye nan je m kòm gran sè. E manman m? E manman m, sè Rosalie kite nou. Sè Rosalie kite nou. M te konnen nou tout la pou mouri, nou tout ki la n ap pase. Men, pafwa lanmò a vini bwè, vini vini ba w, ou pa ka la. L ap ban m kouraj nan samdi n ap pale, l ap ban m kouraj. Dimanch aprè midi, pi ta pase lè konsa, l ap ban m kouraj. Poutan, li menm l ap pati pou letènite. Bon. Bondye bay, Bondye pran, ke non Bondye beni. Paske li menm fè anpil chante tankou li te konnen se konsa lavi l ta pral pase. Nou pa konnen. Bondye konnen, li se omnipotan, omniprezan, omnisyan, li konnen tout bagay. Men m konnen Bondye ka konsole nou. Nou pap bliye Sè Rose, men Bondye ap desann fòs li nan feblès nou. Paske Sè Rose te gate nou. Si nou wè Batistuta ap kriye nan mitan m la, li pase pou premye pitit mwen, men se pa premye. Paske m te pèdi premye a. Li ede m, l ap ban m fòs, l ap ba tout moun kouraj, se li k ap monte desann. M santi m kontan, m pa t regrèt m te fè pitit gason sa a. M pa t regrèt lè li te malad, bri lanmò l te kouri. Bondye pa t kite l mouri. Jodi a, se li menm k ap ban m fòs nan kèk bagay. M di Bondye mèsi. Eben, fanmi nan difikilte, fanmi nan santi yo. Rosa bra di kouraj. Men nou konnen gen yon moun ki konn bay kouraj paske m pa gen fòs. M pa gen fòs, m santi m fini. Kè m ap rache. Kè m ap rache. M konn tande y ap chante yon chante gad yon kout pik m pa t konprann. Se kounye a m wè gad yon kout pik. Sa se yon kout pik. Sa son kou nan do. Ou pa menm wè moun nan k baw li a. Fòs, ba li kouraj. Menm lè nou ta vle fayi, Bondye ban nou fòs, paske nou tout la pou pase a lamò. Si w ap gade m ou wè m jan m ye la, m pa t yon moun ki twò twò gwo men m gen 7 mwa ak yon maladi. M vrèman desann, vizaj la pa menm jan ankò paske maladi ap frape m di. E se gras Bondye ki fè m la, ke m te di Bondye pa kite m mouri. Kote m pase, m a temwaye kòman i gran, kòman Bondye m nan vivan, i fidèl, i pa konn pran lajan anba. Paske m soufri anpil e pafwa soufrans la tèlman di pou mwen, i rèd. M ap mande èske m ap reveye, m wè Bondye fè m reveye, m la. Sè m nan t ap ban m kouraj nan maladi a, l ale kite m. L ale kite m, kò a ap fini. M santi menm mache m pa ka mache, m te deja pa t ka mache. Men m yo la, de men m yo pou la yo la, m pa ka fè anyen. E m nourisi yon timoun. 7 mwa akouche, 7 mwa maladi, m ap pase move moman nan lavi pa m. Pou m vin jwenn kout pik sa ankò. Fanmi yo, se pa Bondye k pou ban m fòs, kote m ap jwenn fòs sa? Kou a di. Kou a di. Wi, kou a di. Kou a di. Sè m nan te gate m anpil. Li te gate m anpil. Menm si m gen nenpòt pwoblèm, men depi li pale avè m, m santi m gen fòs. M rekonfòte. M gen lòt frè, m gen lòt sè bò papa m, men bò manman sèl mwen k rete. Se bon. Ane, m tris. M salye nou, bonswa aprèmidi a. Mwen menm n ap gade la. Pale pi fò grann. Se manman sè Rose mwen ye. Sè Rose mò, men se te yon moun ki te gate fanmi nan. Sè Rose se te yon bebe, sè Rose se te yon moun ki t ap sèvi Bondye. Men nou menm ki t ap ancheri l, nou menm ki te toujou ap bay bakòp, ke moun ki te ranmase l nan lari, ki te konn okipe l, ke moun ki te konn ay vizite kay li, ki te konn sèvi ansanm avèk li. Apremidi a, m pa kay lakay nou. Men m di Bondye pou l ka beni nou. Paske si gen fanmi, se nan levanjil gen fanmi. Apremidi a, mwen m salwe nou, epi tou, mwen pa gen yon kè pou m ta fè anpil dyalòg avèk nou. Paske, depi kilè, depi kilè Rose, sè Rose vini, li rele m nan telefòn samdi aprèmidi. Li fin pale ak sè l. Nou fè bèl pale, sè Rose ap ri, jiskaske l ap gate, li poko bay yon papye. Li di, Manman, priye pou mwen, pou yo ban m papye a, m anvi vini Ayiti. Mwen menm di m ta kontan wi, sè Rose, samdi aprèmidi. M di sè Rose m ap fè w grose yon kabrit lè w vini pou manje. Pitan m kontan, pitan m ri. Men li te di nan dimanch, li t ap rele m. Men lè m sot legliz, telefòn mwen di sè m wè li pa rele m. M pa ba sa ka, paske m konnen si li pa rele m nan dimanch lan, l ap rele m nan lendi. Enben, nouvèl m vin resevwa madi, m tande pitit mwen entène lopital. E kant sitou tout tan Rose gen yon pa byen, li toujou rele m rapid, li rele a si telefòn sè a pa sou kontak, m toujou pote telefòn pa l ban m. Bon, m di sa pa anyen paske Bondye bay, Bondye pran. Menm si m feblès la te rèd sou mwen, m konnen Bondye ap ban m fòs. Lanmò pa ba w Lanmò pa ba w tan, men Bondye konnen tout bagay. Erezman m byen kontan ke l te toujou ap met chante Bondye la. E l te fè e se nou ki t ap sibi a chante a. Li kote l ye kounye a, li pa konnen anyen. Menm sa li t ap fè sou tè a, li te konn ap danse, li te konn ap loure mèt li a. M ap mande Bondye pou Bondye resevwa l, travay li t ap fè isiba, pou l ay fè l nan syèl la tou. Wi zanmi m, m wè gen kèk moun ki di petèt nou neglijan, se pa neglijan. Sè Rose li menm, li gen konbyen ane dèyè a? Chak lè n ap pale ak Sè Rose pandan li te vin malad la, li toujou ap di nou l ap vini, l ap vwayaje, li p ap pati. Sa vle di l ap fè ale vini. Sè Rose pa t janm vle rete vre, paske l di gen aktivite lòtbò a. Lè y fè yon konsè isi, li pa rapòte l, men lòtbò a li menm, se yo menm ki deplase, yo menm ki rele l, tout afè l pa sou kont li, li rapòte l pi byen. Bon, m ka konprann. Si ou pa konprann yon bagay, kanmenm fò w di yon bagay ki ka ofanse nou, men, oke, se pa neglijan, paske nou pa t ap janm vle pèdi yon moun konsa kounye a. Moun nan granmoun, lè li te malad premye stwok la, doktè te deja di nou, li ka fè yon lòt ankò sou lòt bò a, se pou l toujou nan lajwa. Bon, s on moun, Bondye konnen. Bondye konnen. Paske, menm lè li vini, m ap rete fè yon mwa Dye. Kon li kòmanse gen 15 jou, li di, a, y ap rele m tèl peyi, e telefòn nan toujou ap sone vre. Peyi sa ap rele, peyi sa ap rele, e malerezman, m pa ka ale. Ou konprann? Depi m di w sa, ou konprann. Si m te ka ale, bon, s on moun ki te gen reziyasyon, s on moun ki te reziye. E sè m sa, li te gen fyèl, li te gen kè. M pa konn ki kè l genyen menm. M pa konn ki kè l genyen menm, paske gen bagay m tande kèk moun ap lage e nou wè. Li konn ban nou ti kras, men bagay yo se pandan sè Rose mouri a nou konprann. Nou tande jan l ap pale. Nou pa t ap janm gen yon moun konsa pou nou ta pèdi l mezanmi. Pou ki? Pou lajan? Èske li pa mouri kite tout bagay? Te renmen sè m nan, se pa neglijans. Se pa yon moun nou pa t renmen. Men li te di w, l ap vini Ayiti, men pou l rete Ayiti, l p ap rete Ayiti. E vwala, pa gen yon nan nou ki ka pou nou. Pwovèb kreyòl la di, ou wè jodi, ou pa konn demen. Petèt si sè Rose te konnen li ta pral mouri kounye a, li gen bagay petèt yo te ka.